Hey, alaso, alaso, tout moun, kòman nou ye? Se Koze Vodou Ayisyen. Jodi a, m vin fè yon ti pale avè nou. E m panse ke li enpòtan pou nou pran plezi, li enpòtan vrèman pou nou defoule nou. Men, m ap reyalize ke nou bay plis enèji nan bagay ki pa pou nou ke nou bay enèji nan sa ki pou nou. M kontan wè kòman anpil moun ap selebre viktwa Lebrezil. E se vrèman byen, se vrèman byen. E yo mete foug ladan l, rara deyò, manifeste kontantman yo. Sa nou panse si nou te pran menm enèji sa a, nou te itilize l pou nou te soti deyò, gason kou fanm, katye popilè yo, geto yo, pou nou mete bandi yo deyò? Sa nou panse? Nou te itilize menm foug sa a pou nou te fè yon ratibwazay, yon taboula raza, jan nou konn di a, pou nou te mete bandi deyò yon fwa pou tout. Paske si pa gen sitirè, pa ka gen vòlè. Konsève enèji nou, pwoteje enèji nou, paske nan jou k ap vini yo, bagay yo ap rèd e n ap kriye. Alaso.